Lè w gen mari ki konn fè bon ti legim pou ou, bon ti manje pou ou, w ap konprann. Legim nan vrèman bon la, guys. Vrèman, vrèman gou. Ok. Li toujou fè legim pou mwen. Souvan li fè legim paske nan ede m kale bagay yo. Si m okipe m ap fè yon lòt bagay, li tou fè legim nan. E sa k fè souvan, n ap wè m toujou poste videyo legim li fè, li konn fè lòt manje tou. Men, si m ap fè yon lòt travay, li souvan fè legim nan paske w konnen pandan l ap ede m prepare yo, epi si m gen yon lòt travay m al fè, epi l wè m poko fin fè sa m ap fè a, li vin, li tou fè legim nan. Ok guys, legim nan vrèman bon la guys. Sof ke li poko fin fri nèt. Vrèman gou, sa se sòs pwa li. E pa tout fi k konn fè bon sòs pwa pwès sa non ki fè graten anlè sa. E pa tout fi k konn fè l. Se nèg Latibonit. Chache yon nèg Latibonit met nan lavi nou. Se pa kenenpòt nèg non. Se yon moun Bondye chwazi pou ou menm jan avè m. Lè Bondye chwazi pou ou, se toujou bon bagay. Toujou gen lanmou, respè, youn pou lòt. Ok, nou pa pafè men gras a Dye, Bondye la, nou toujou rete konekte, rete fèm. Nou di Bondye mèsi pou sa. Ou menm tou k ap fè yon chwa, envite Bondye, l ap ba w yon moun ki pou ede w nan kèlkeswa sa w ap fè. Anpil gason, lè yo pran fi, yo toujou panse fi a se ti bòn yo, gen fi tou k panse nèg la se ti bòn yo. No, li pa konsa. Se nou len ede lòt, nou len sipòte lòt, pa gen afè kesyon m se chèf, no, gen gason tou ki pap ede madanm yo fè anyen, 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 anyen ditou, menm si moun nan te okipe, se li pou fè tout, tout, tout bagay. Mwen e sa k fè depi wè m ta mande mari m yon sèvis li pa kapab, m pa fache paske li toujou prè pou l ede m, m pa bezwen mande l yon sèvis pou l fè l pou mwen. E sa koz ke nenpòt lè m ta mande l yon sèvis, li di a, cheri m pa kapab jodi a non. Oubyen di a, cheri m pa kapab kounye a. M pa dwe fache paske li toujou ede m. E pa tout moun w ap jwenn ki fè sa pou ou. Sitou mwen menm nan moman la m p ap travay, sa vle di gen gason ki ta pral di w p ap travay ou la lakay la ou sipoze fè tout bagay nòmal. Li menm li pa konsa. Menm lè nan moman la m p ap travay, m toujou lakay mwen depi gen yon bagay li wè m ap fè, m gen plizyè bagay nan men m, li ede m. Ok, sa vle di yon moun konsa pa fasil. M konnen gen moun k ap di, oh li fè devwa mari li. No, li fè devwa mari li epi ou menm pa w la pa fè l pou ou. E konsa m te poste yon videyo kote li t ap repase rad bebe yo, lè sa m te ansent lan m potko akouche, anpil moun di l fè devwa papa l. Yes, li fè devwa papa l, men se pa tout papa ki fè l, se papa ki renmen pitit yo ki fè l. Papa ki renmen madanm yo ki fè l. Se sa tout moun ta sipoze fè l. Se te yon devwa l te ye. E tout papa ki ta sipoze fè l. Men non, ou pa fasil jwenn sa. Se sèl Bondye ki ka ba w yon moun konsa, ki ede w nan tout, tout bagay. Li lave, li pase, li fè manje, tout bagay, fè netwayaj. Mwen menm, lè l fè yo pou mwen, se pa lwanj m ap fè, m pran yo gran. Mwen m vrèman, vrèman apresye sa. E m toujou di Bondye mèsi pou li tou. Li fè m gen yon bon mari konsa nan vi m. Anpil moun toujou ap di, oh wi, si moun nan fè l ap ede w. Yes, l ap ede m, men se pa tout moun ki ede a. E sèlman Bondye ki ka ban w moun konsa. Ok, e diri a poko kwit, m bliye sa k fè m pa montre nou diri. E mwen k pral kwit diri a la kounya paske li fè sòs pwa l fè legim nan. Epi l al fè ti repoze li mwen menm. M pral kwit diri a. Ok guys, m swete nou te renmen ti videyo a. Pataje l. Si w poko gen yon mari, priye Bondye pou l ba w yon bon mari. Se pa yon bo gason. Pou mwen menm mari m se yon bo gason e li bon. Li gen bonte, li gen bote. Gen anpil moun depi moun nan nwa l pa bèl. Bon mwen pa m nan m pa ka, li pa gen parèy, m pa ka konpare l. Ok? Anpil moun depi nèg la pa wouj, li pa bo gason. Mwen pa m nan mèt, pa m nan mèt pat wouj, kèlkeswa, li bon mèt te lèd vrèman vre, nan zye pa m t ap toujou wè l bèl. E ki dire li pa lèd vrèman vre. E li bon, li gen bonte, li gen bote. Toujou priye Bondye anvan ou fè yon chwa. Ok? Se la nou rete a ti videyo a. Pa bliye jan ke m di nou an, Abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa w te panse de ti legim nan a ti sòs pwa mari m fè a, mon chéri m fè a. Ok guys, à la prochaine, bye!